Yon bòy tire sou nou. Gen 7 anplwaye pran bal. Nou voye yo lopital san rezon, sèlman paske n kanpe, n ap mande pou yo peye nou. Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun, nou konnen deja depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay ou. Jodi a la, nou vin avèk yon pwen ki trè enpòtan pou ou nan jounal nou, se konsènan 2 moun CNE yo mezanmi ki pran lari, ki bloke lari, k ap mande touche kote yo gen yon pakèt bann tan yo poko touche. Bagay la vrèman konplike nan la repiblik. Nou pral detaye l byen pou ou e nou pote imaj, nou pote son pou ou. Talè konsa, ou pral viv l ansanm avè nou. Anvan n ale pi lwen, n ap di ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl la pou ankouraje nou ak travay ke n ap fè a. Abòne ansanm avè nou, peze ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou gon notifikasyon k moute dwat dwat. An nou pran kout poz, n ap tounen aprè poz la. Ok, nou tounen aprè poz la. Mèsi ansanm avèk ou menm ki te pasyante, ki te ret branche, ki t ap tann fen videyo a. Jan nou te deja di li nan kòmansman videyo a, se konsènan de CNE mezanmi, ajan yo, CNE yo mezanmi k ap pale kote yo pa ka touche moun, yo gen pwoblèm, sa gen difikilte, pitit yo ap voye yo tounen lekòl pou kòb, e tandiske moun yo ap travay, yo pa ka touche, epi nèg yo ap kraze kòb nan lòt bagay. An nou viv ansanm avè m. Sa k pa chita an je nou, ann swiv avè m. Yon bòy tire sou nou. Gen 7 anplwaye pran bal. Nou voye yo lopital san rezon, sèlman paske n kanpe, n ap mande pou yo peye nou. Bòy tire sou nou, n ap revandike, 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 yo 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 tire sou nou. N ap mande touche, bòy tire sou nou. N ap mande touche, bòy tire sou nou. Nou mande touche, bòy tire sou nou. Nou mande touche, bòy tire sou nou. Nou mande touche, bòy tire sou nou. N ap mande touche, bòy tire sou nou. Pa vle peye nou, chak fwa pou pa vle peye nou, li pran avyon, l al pati, ok? Pitit li, m pa konn kote pitit li ye, e m rete kwè ke pitit Boisvert pa an Ayiti. Pitit li a ap etidye nan gwo inivèsite m pa konnen. Madanm Boisvert ap byen dòmi. Nou menm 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 menm, n ap mal dòmi, n ap mal kouche, n ap mal bay. Boisvert pa peye nou cheri, l ap rèd pou li. Pa bliye 7 mwa Tout depatman administratif fè, pa gen anyen ki pase. Tout demach nou fè, alò e pa nou fè non, direktè jeneral nou fè. Nou genyen prezidan sendika nou ankò ki fè pou nou anyen. Chak jounen yo vire yo pase yo nan tete, yo vire yo, yo tounen yo fè yo tounen toupi. Menm prezidan, menm prezidan, menm direktè jeneral la podyab, li vin pa ka di anyen ankò. Peyòl la anndan la, peyòl la la. Minis la pa vle siyen men leve a. Pa vle bay men leve. Ok, se men leve li pa vle bay pou peyòl la. M pa konn. M pa konnen nou menm nou pa nan politik. Nou pa nan politik, se yon ekip teknisyen nou ye. Kèlkeswa lè yo rele nou, nou la. Yo dwe nou 7 mwa peye DM lajan karavàn. Yo dwe nou 6 mwa salè la. Yo dwe nou kòb CNE lakay. Donk sètase. Sètase kòman n ap viv. Kòman n ap viv? Lè nou pran lari a la, nou fin pran tèt fatra frè m. Gen lè w antre lakay ou menm yon konprime ou pa ka achte pou retire tèt fè mal non menn. Epi moun yo ap pran plezi, y ap bwè kòb epi nou menm n ap pase mizè nan lari a. Depi yo bezwen nou yo jwenn nou. Tranbleman de tè se nou, tout bagay se nou, dlo se nou, fatra se nou epi moun nan, wout se nou epi nan, y ap betize nou konsa. Kòman yo kite teknisyen an pa pran pòv konsa? Anplwaye CNE yo gen 6 mwa aryere salè yo pa touche. E se 6 mwa sa ki mete n nan lari paske minis, premye minis lan di konsa li satisfè de travay nou. Tandi ke Bravè sèmante l di l p ap siyen pou CNE. Anplwaye yo gen 6 mwa ap touche. Yo pa ka manje, yo pa ka peye kay, yo pa ka voye pitit yo lekòl. Maten an, anplwaye yo deside pran lari a pou al nan finans, pou al mande Bravè pou li siyen pewòl la. Olye pou minis Bravè siyen pewòl la, li voye yon bòy tire sou nou. Gen 7 anplwaye pran bal, nou voye yo lopital san rezon, sèlman paske n kanpe n ap mande pou yo peye nou. 7 anplwaye gentan pran bal. Men ki koz ki fè yo pa peye nou? Se nòmal si nou travay, n ap travay. 6 mwa, minis lan di se sipè minis li ye. Minis Bravè di konsa, menm Ariel Henry pa ka fè l siyen pewòl la. A men li gon pwoblèm avè nou. Mwen, donk piske minis Bravè di menm Ariel Henry pa ka fè l siyen pewòl la, kounye a n ap mande, èske se paske n ap ranmase fatra a, Bravè te gen ekip pa l pou te ranmase l? Èske sa k CNE gen pwoblèm? Ak kisa l gen pwoblèm ki fè l sèmante pase l menm minis, menm PM nan pa k fè l siyen pewòl la? Ba nou non 7 moun sa yo non ki viktim nan. Padon? Ba nou non 7 moun ki viktim yo. Nou poko gen non non paske m te la, yo pran bal la la, gen moun yo ki nan kou avè yo lopital. Men se vre nou bloke lari a, èske mouvman sa ap kontinye? N ap kontinye jiska nouvèl òd. Toutotan yo poko peye nou, Toutotan yo poko peye nou, n ap bloke lari a. Men nou prè tou pou yo vin pale avè nou. Nou prè pou yo vin pale avè nou. Paske fò yo di n sèlman. Pale avè nou, di n kilè y ap peye nou, si e demen, si e aprè demen, n ap fè l. Men sepandan, depi yo pa fè sa, n ap bloke lari a. Kisa direktè CNE a di nan sa? Demen si Dye vle, aprè demen, si yo pa peye nou, n ap bloke èpòt. Kisa direktè CNE a di nan sa? Direktè CNE a fè tout demach li kapab. Minis la di, minis la pa vle peye. M p ap ba w manti, Privè di menm PM Ariel Henry pa ka fè l siyen pewòl CNE a. Ou di direktè a fè tout demach, men selon enfòmasyon, direktè a pa janm tounen nan biwo l, depi aprè lè yo te kite nan biwo l. Direktè a toujou fè tout demach yo, tout sa pou te fè nan pewòl la fè l, sèlman PM, sèlman minis Privè pou l gen pou li oke l pou yo fè enpresyon. 19 mas la la banm 25 an nan CNE. CNE pat konsa e CNE pat janm konsa. Toudenkou m wè CNE, minis la te konn bay, minis la te konn bay men leve, minis la te konn bay men leve a trè fasil, chak mwa l te konn bay li, chak 3 mwa l te konn bay li, toudenkou li rete li pa janm vle bay DG men leve a. Alò nou vin mande minis lan, kisa l genyen, ki pwoblèm li genyen avèk nou, paske nou deja pitit li deja. Lè yon timoun grangou e papa l pou l mande, e manman l pou l mande. DG gentan manman nou, DG gentan papa nou. Minis la e gran papa nou li ye, nou vin kote l la jodi a pou n di l, papa nou pa gen mwayen pou l ba nou manje, nou vin dèyè manje nan men l. Lè fini, imajine w, mari m mouri depi 2016. Mwen t manman timoun yo, mwen t papa yo. Y ap konpoze yo oblije fè yo pèdi rès konpozisyon an. Mete yo deyò nan sal klas la poutèt m pa peye. E m ap travay di sou yon bwa volan. Kòman nou santi sa? Hein? Nou tout la mwen, men mwen menm m pa nan fè ka moun mwen menm. Men ni. 25 an, 25 an m gen nan CNE, 25 an. 19 mas la, 25 an. Imajine w, papa timoun nan mouri, ou t manman, ou t papa, w ap travay nan yon enstitisyon, kounye a la pou l dwe w pou yo fè pitit ou pa ret konpoze. Mwen menm pèsonèlman kredi fèmen pou mwen. Tout kote m pase yo pa vle vann mwen. Yo di yo pap vann a moun CNE, pase moun CNE se yon lè konsa yo touche. Imajine w, imajine w yon ane kòmanse, jodi a nou nan mas, nou poko touche menm pou ane a. E nou poko touche pou fen dane. Depi ane pase yo dwe nou, men a no jou, nou poko fin touche pou ane pase, alevwa moun ta kòmanse touche pou ane sa. Èske nou wè, èske nou wè sa k ap fèt la? Poukisa moun oblije ap di la? Mwen menm vin mande minis la, m pa bezwen konnen sa l genyen, li te gentan gran papa, li gran papa nèt. Li pa ka fè. Mezanmi m kwè nou te pran san nou pou nou te swiv e tande byen. Se vrèman di mezanmi. Tandiske leta ap gaspiye kòb nan lòt bagay ki pa menm enpòtan. Epi ti malere malerèz sa yo ap pase mizè ap travay byen di nan lari a. Tout moun konnen ki gwo travay CNE ap fè nan peyi Dayiti. Epi pou se konsa moun yo pa ka touche. Se vrèman di mezanmi. N ap di yon gwo mèsi ansanm avèk tout moun an jeneral ki gad videyo sa a de kòmansman a lafen. Mèsi anpil. E mèsi ansanm avèk ou menm k ap pral ede nou pataje videyo sa a pou fè plis moun rete enfòme ansanm avèk Best Max Prod. Se la n ap mete yon fen nan videyo a. Tchaw, a la pwochèn.